Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Guys, videyo jodi a se yon ti vlog, so mwen out. M di poukisa m pa filme pou nou. Ok guys, nou konn kote m ye la? M nan Dollar Tree. Ok. M ap achte kèk ti bagay ke m bezwen nan Dollar Tree an la. Like, ban m di nou timoun, gen de bagay nou bezwen se nan Dollar Tree pou nou vin pran yo, ok? Paske lòt kote yo, bagay w ap peye nan Dollar Tree 1 dola 25, lòt kote w ap peye yo 3 dola, 5 dola. So, pito 10 000 fwa ou vin pran yo nan Dollar Tree, ok? M wè yon paper. M pa gen non. Bon, paper. Ya, sa se yon, sa, wè, nou wè sa se yon, kòman di l? Kòman di paper an kreyòl? M bliye wi. Oh oh, gad yon koze. M bliye. Anyway, m bliye, ya. Guys. Ya, li vann 1 dola la. Gade kòman m bliye jan yo di, gade yon tenten. Piman pike, non, black pepper. Piman nwa. Anyway, m bliye. So, m pran youn. Paske m pa gen, li pa yon bagay m jwenn fasil non. E konsa pou nou yon bagay chape m la. Anyway, guys. Ok. Kounye a, m pral pran ti bagay pou lave men. Bon, m te pran deja, ok? Ban m montre nou. Men, guys, m pran sa pou m lave men. Ok? Ban m di nou, sa bon, li kimen, l santi bon. 1 dola 25. Epi m pran sa pou m fè foto 8 mwa pou bebe. Epi sa pou m fè foto 9 mwa pou li. M ka filme byen paske pa gen mizik k ap jwe. Depi w wè m antre nan makèt, mizik k ap jwe enève m. Franchman. Yeah, guys, ti bagay sa yo bon anpil. Tankou lè w gen timoun, timoun ap jete ji atè, l ap sal bagay. Ou wè ti bagay sa yo? Olye w ap pran wipes yo pou w pase atè, vo mye w pran achte youn nan sa yo. Yo siye byen. M p ap ba nou manti. Yo siye byen anpil anpil, ok. Epi men sa m konn pran, but m gen yon gwo lakay la wi, m ap pran ti piti kanmenm. M gen Fabuloso, nou ka achte ti Fabuloso a, nou wè. Pou nou pase twal mouye, pou nou lave tou. Mwen, lè m ap lave, m lave anpil, se gwo gwo bidon an m konn achte, m pa konn achte sa, sa. M konn pran la pou m pase twal mouye. Ti piti a. Ok, lè nou bezwen ti bagay nou nan Dollar Tree, nou kapab pran, nou pa kapab vin pran yo. M pa konn vrèman achte la, non. But m ap gade si gen kèk ti bagay m wè m ka pran, men m pa konn achte bagay sa yo la. Te fenk vini an, m t achte kèk bagay nan bagay pou manje yo la. M t achte yon ti bagay ki vlope. Timoun, bagay la tèlman pa gou. E kòmsi se kaka poul yo pran yo mete anndan bagay la. Se sa k fè m pa ka achte l. Kòmsi se kaka poul. Se sa k fè m pa achte bagay pou m. M pa fin twò renmen. M pa twò renmen achte l. Ok, pa tout ki konsa non, men genyen se konsa yo ye so. Se sa k fè m pa fin twò renmen achte kèk bagay nan pou manje nan Dollar Tree. Pou m pa pran nan kana. Ok. Tankou ti sopa yo la. N ap jwenn tout ti bagay sa yo la, ti sopa, ti siwo myèl. Sa vle di lè nou fèk vini, tankou gen anpil nan nou ki gen dwa fèk vini k ap swiv paj mwen an. Lè nou fèk vini, nou pa ale fò. Bon, menm moun ki gen konbyen tan isi la, lè w wè yo bezwen kèk bagay, yo vin pran nan Dollar Tree avan. Aprè, si yo pa genyen, si Dollar Tree pa genyen, ale pran lòt kote. Ok, paske Dollar Tree a, m p ap ba nou manti, l ap ede nou anpil. Ok. M konn sa m bezwen la. M bezwen savon. M pral pran ti savon. A men savon. Timoun, m sot pase bò savon Dove la, m wè m pa ka pran sant li. Nou konn yon bagay, depi nou wè m ansent, m pa ka pran sant savon Dove. M pa ka pran sant li, epi m wè m pase kote l la, m wè m pa ka pran sant li. Savon Dove pa zanmi m. Se sèl bagay ki pa zanmi m. Savon, depi m ansent, savon Dove. Ya, li pa zanmi m. Men kounye a la, m wè m pa ka pran sant li. E pou l di m wi. Manti, guys. Manti. M pa gen anyen. M pa gen anyen. Men sa e ti sirèt. Pou n achte pou timoun yo, lè n pral yon kote avè yo, epi nou bezwen yo sispann fè dezòd, ou nik rele yo ba yo yon ti piwili, yon ti sirèt. Yon ti piwili m renmen achte pou pitit mwen nan Dollar Tree. Ban m montre nou avèk yon ti sirèt. Li genlè mèt dèyè bagay sa, m genlè p ap ka montre nou li. Yon ti piwili, yon ti pake piwili gen nenpòt 6 ladan. Like, guys, m pa wè l. M t ap montre nou, m renmen achte l pou pitit mwen, avèk yon ti sirèt melon. Nou konnen timoun yo, m pa twò ba yo bagay dous, men pafwa bagay dous la, e li k sove m avè yo. Paske timoun sa yo, timoun yo, anfen. Lè w al legliz avè yo, se ti piwili a pou ba yo, pou yo ba w tèt ou. Pou jwenn yon ti souf avè yo. Nou konprann, e ti piwili a pou m ba yo. M bezwen yon sizo. Nou, m jwenn zòrèy kochon. Pou moun ki bezwen zòrèy kochon, n ap jwenn nan Publix. Nan Publix yo. M jwenn yon zòrèy kochon. Pou m koupe zòrèy kochon a ti sizo a. Ok. Gon lòt bagay m te si ke m te bezwen, wi. So, I don't remember. Yon lòt bagay m te si ke m te bezwen. Timoun, m pa sonje. M panse tout sa m te bezwen m te gentan achte yo. E sa m panse. Timoun, nou konn depi kilè m pa manje zòrèy kochon? Depi lè m sot Ayiti. Kounye a m di, depi m jwenn zòrèy kochon, m achte yon bon zòrèy kochon fri, timoun. M achte zòrèy kochon, m mete zòrèy kochon fri. Zòrèy kochon rete se podo podo. Se podo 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 podo. M di mwen menm, ki ka esklav yon bagay konsa, ap vole sou mwen. Non, timoun, m pa ba nou manti, m pran zòrèy kochon. M pa fin fri rès la. M pa nan fè makak a zòrèy kochon. Fè makak a zòrèy kochon. Wi, men sa m t ap di nou, guys. So, m nan yon gwoup manman. Tankou ou wè si w ansent isi a, epi ou pale anglè, gen gwoup manman. Tankou si w ap akouche an oktòb. M a gentan di nou sa, m a gentan eksplike nou sa, ok? Rete tann fen videyo a. Se yon bagay ki enpòtan pou moun ki ansent yo. Ki ap ede nou anpil, sitou si se premye pitit nou. Ok, isi a. Yeah guys, sa e ti ji timoun ke w ap jwenn nan Dollar Tree. Sa se koton aplikatè. Sa se bagay pou mete nan zong ou. Fo zong pou mete pou yon jou, pou 2 jou, pou al nan maryaj. Sa e Cutex, ok? Sa se dezenfektan pou dezenfekte men w, men timoun ou. Sa menm se pati dekorasyon. Si w ap fè yon ti fèt pou timoun yo, pou make jou a, so w achte la, ok? Nan Dollar Tree. W ap jwenn anpil bagay ke w ap gen bezwen pou sèvi chak jou nan vi w. Se yon kote ke tout moun achte, ok guys? Yeah guys, m te fin peze. M gon kò, tanto m desann, tanto mwen monte, ok? M peze la, m wè m peze 184, ok? So, m pa renmen twò gwo pou m endifòm, m pa renmen twò mens. M renmen pou m nan gwosè nòmal, pou m plen, pou kò m parèt lè m mete yon rad. Nou konprann mwen? So, m toujou ap veye gwosè m, ok? M toujou ap peze. Yeah guys, m mete voice over akoz mizik k ap jwe nan market lan. Nou konnen Publix yo toujou konsa. So guys, m te bezwen fè yon kremas, but m pa vrèman konnen ki alkòl pou m pran. Gen diferan alkòl nan Publix liquor la, so Brezil m te konn achte yon alkòl ki make vodka. Isi a m jwenn wi, but m wè l make lòt bagay, so m pè pou l pa gate kremas la. Alò si gen nou ki konn achte alkòl pou nou fè kremas la, fè m konnen si m ka achte nenpòt alkòl, paske m pa konnen alkòl yo e m wè diferan alkòl, ok? Yeah guys, la m nan makèt, m ap achte bagay pou m fè epis, ok? M toujou mete tout bagay sa yo lè m ap fè epis, piman dous, tout koulè, pwawo, ti piti pwawo a, pa gwo a. Ok. La se berejèn mwen t ap pran pou nou fè legim, piman dous pou epis, pou nou sèvi. Mwen mete seleri nan epis, ok guys? Eseye mete l si nou pa konn mete l. Li ba l gou. Sa se lay. Mwen achte lay tou kale pou m pa travay. Sa se militon. Sa se bannann. Manman m te di m achte pou li, m pa konn poukisa. Sa se bagay pou m fè bouyon. Ok. Achte zoranj, pitit mwen renmen zoranj anpil. M achte pat de porc, m achte vyann bèf. M renmen zo sa yo anpil, guys. Ok, sa se ti manje ki tou prepare, ou just chofe yo nan microwave pou pi fasil pou timoun yo. Si yo grangou pa gen tan, ou just chofe l. Ti bagay sa bon anpil, guys. Li bon anpil, anpil. Eseye achte l. Ti bagay sa pou timoun yo. Li bon anpil. E ti bagay ou nik prepare, ou kouri ba yo la, an atandan y ap tann dine, y ap tann lòt manje ke w ap fè. Yeah guys, la mwen t ap gade gwosè mwen, mwen t ap montre nou gwosè m, ok guys, mwen pa twò gwo, mwen pa twò piti guys. Mwen renmen tèt mwen anpil, anpil, ok, mwen renmen tèt mwen anpil, mwen renmen bote m, mwen renmen fòm kò m, mwen renmen tout bagay nan mwen, ok. Mwen renmen fason m ye, fason yo leve m, kalite m yo, mwen renmen tout bagay nan mwen. Guys, aprann renmen tèt nou, ok. E kòmsi mwen obsede de pwòp tèt mwen, ok. Aprann renmen tèt nou, l ap bon pou nou anpil, guys. N ap gon konfyans nan nou, anfen. Yeah guys, la sa se yon ti fim mwen t ap gade ki rele Duel. Ok guys, li bèl anpil, anpil, anpil. Li rele Duel, nou ka jwenn li sou YouTube or Netflix. Yeah guys, men sa ke m t ap di nou an, konsènan moun ki ansent, pou moun ki ansent yo, ok. Tankou la, si ou ansent, ou pale anglè, si w ap akouche, on egzanp, si w ap akouche an desanm, ou bezwen yon gwoup manman. Isi a, ou konnen se yon nouvo peyi, se yon nouvo kilti, se lopital diferan, tout bagay diferan. Talè, cheri. Talè, talè. Tout bagay diferan. Pa jwenn baby boy. Tout bagay diferan, so ou bezwen familyarize, ou bezwen konn bagay yo plis, ou bezwen konn kote pou al, tankou kote pou jwenn èd plis. Sa w ap fè, ou prale sou Facebook, w ap chèche gwoup manman ki ap akouche an desanm yo. Egzanp. Men, ale lòt bò. Bon, mwen si m pa pase yon ti komik tou. Pa prete atansyon a jan m ye a, ok? M lakay mwen, ok? Ya. W ap chèche, ou pral sou Facebook, w ap chèche Baby due date December. Ok, y ap ba w plizyè gwoup ki gen tout manman yo ki ap akouche an desanm. Ok, epi w ap add yo, w ap rejwenn gwoup la, epi y ap poze w kèk kesyon, ou di mwens, I don't know, epi y ap, kòman m ta di, y ap aksepte w nan gwoup la. Ok, aprè yo fin aksepte w, w ap prezante w, epi nenpòt pwoblèm ou gen isi a, baby stop, nenpòt èd ou bezwen, nenpòt pwoblèm ou gen, ou kapab ekri nan gwoup la epi y ap ede w, ok. Tout manman sa yo, y ap akouche an desanm. Tankou genyen si timoun nan fèt prematire, li gen dwa pa gentan akouche an desanm. Oubyen timoun nan ka depase due date li, li akouche aprè. But tout manman sa yo, doktè ba yo dat pou desanm, ok? So, y ap ede w, si w se yon moun ki fenk manman, y ap ede w pou konn kòman pou sèvi ak timoun ou, kòman pou, y ap ede w depi nan ansent ou, depi nan ansent ou ka entegre gwoup la. Y ap ede w pou konn sa pou fè, kote pou jwenn help, ok? Kòman pou sèvi a bebe, si bebe a gen yon bagay nan men w pa konn sa dekwa w ap sote, y ap ba w repons. E m p ap ba w manti, m p ap ba nou manti, lè m te fenk vini an, isi sa, a premye pitit mwen an, m te vini tou ansent, gwoup sa te ede m anpil, anpil. Guys, li te ede m anpil. Se gwoup sa k fè m konn anpil bagay isi an. Se gwoup sa k fè m konn kòman pou m sèvi ansanm avèk yon bebe. Ok? So, m te di ke m ap eksplike nou sa pou n kapab antre nan gwoup sa yo, ok? But fò w pale an anglè. Ok, se gwoup Amerika, fò pale anglè, ok? M ap mete, tankou mwen menm, pitit, m gen pitit mwen, tankou, si w pa kouche an desanm, m pral chèche youn sou Facebook, m ap mete l la pou nou wè gwoup yo, non gwoup yo, epi n ap add yo, n ap rejwenn yo pou yo ka aksepte nou, ok? Guys, se pa fasil pou m fè yon videyo non, nou tande tout bri. M swete ke nou tande tout sa m di a. Si nou pa konprann, oubyen si nou bezwen m fè plis pale sou sa, n a fè m konnen, ok? M a fè sa pou nou nan yon lòt videyo. Ok guys, so se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo jodi a. M ap di nou a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!